Oh! Elvis, oh, ah, monchè, gad Richie, mesye. Yo, sa ki menm, bro? Yo, bonswa, bonswa. Kòman ye? Yo, men, oh, hey! Gad jan misye fin fre nèt, mesye. Je fè kontra anvan la menm, men. Oh! Bon, bon, genlè e pa ou. Bon, gade w byen. Gad, kòman w ye menm, kòman w ye menm, kòman bagay ye? Ou fin pati, ou kite moun yo nèt, ou ale nèt, men. E sa se mennaj ou? Oh, anchante, Widisla. Ah, ok. Yo, e bon, ale nèt, m pa janm wè w kite peyi. Ou pa rele moun yo, pa mande, ou pa tounen. Ou sou pase 10 an depi ou pati. Ah, m ap tounen, monchè, m ap tounen. Avè di m t ap vire, m t ap pran ti plezi. Men baz, si w pa pati, jou sa w t ap mouri. Oh, Bondye, lwa Bondye fè w te kontinye konsa. Si w pa kontinye konsa, pèp la kouri dèyè w. Yo t ap tchwe w vre wi. Jou sa pèp la t ap tchwe w. Ou te fè pèp la fache twòp. Ou fè twòp nan katye a menm. Koko, kisa l te fè nou? Non, misye, e pa yon bagay ki twò grav. Misye, yon ti kochon li te vòlè pou yon kochon moun nan katye a, se nan katye misye te pati. Kisa? Yon ti kochon, e pa yon gwo kochon. Kochon ou te vòlè? Oh, pou vòlè epi ou ta fin pale avè m? Pa fè m, wè pou jodi a pa janm pale avè m tande. Aha.